konn youn nan kesyon m poze tèt mwen? Poukisa nou tout, nou chwazi jije yon sèl moun? Paske yon lòt pa pale, nou panse sa vle di se li k koupab. Ou wè mwen menm m pa vin jwe viktim. M pa bezwen jwe viktim, m pa bezwen popilarite, m pa bezwen moun renmen m, m pa bezwen moun mache avè m. Ni m pa pral met dlo nan je m jis pou m fè moun kwè ke m ap soufri. No, m pa bezwen sa. Men youn nan bagay m konnen, nou pa konnen kisa m t ap andire. Nou pa konnen kisa k te lakay mwen. Nou pa konnen kijan m t ap viv. Jis fè silans lè nou pa konn yon bagay. Eseye chache mande pito anvan nou pale. L ap fè nou pi byen. Gen moun k ap di m t ap tann rezidans, m t ap tann dis, m t ap tann dat. Nou pa konnen. E youn nan bagay nou pa konnen. Men like tout sa k ap priye pou m ta soufri yo tou, kite Bondye, kite Bondye fè l pito. Paske pa Bondye ap la pou toutan. Nou menm pa nou l ap la pou 2 jou sèlman. Jis chache konnen anvan nou pale. Ok?